N ap pwofite salye chak grenn moun ki sou chanèl Lòm e Fò a. Kòman nou ye? Pa bliye se toujou chanèl pa w la. Ou menm ki deja sou videyo a, n ap mande w pou prete nou atansyon ak pasyans ou pou gade videyo sa jiska lafen. Nou pral pale de peyi Baren oubyen Barèn kote anpil moun ap mande pou nou fon ti pale de li. Nou pral pataje kèk enfòmasyon ki trè enpòtan ke ou menm ou sipoze konnen nan moman an la. E n ap pale de la Turquie e nou pral fon ti pale de Suriname tou. E gen lòt ti pwen nou kapab touche. Avan nou ale pi lwen, se devwa nou pou nou di Bondye mèsi paske li pèmèt mwen menm avè w nou toujou ansanm pou n pataje dè enfòmasyon ki pwal ede yon kominote. E depi avan tou nou kontinye nan videyo a, n ap mande w ou menm ki sou videyo a, ou menm ki tande videyo a, ki gen yon enfòmasyon anplis, oubyen k ap viv nan yonn nan peyi sa yo, kite l nan yon kòmantè. Li kapab ede yon pwòch ou, yon fanmi ou, yon zanmi ou. Sa pa vle di lè nou vin pale de yon bagay, se sa nou di yo ki sifi. Yon kòmantè tou kapab ede anpil moun ki nan bezwen. Yon kòmantè san egoyis kapab fè anpil moun konprann kèk reyalite. E si tout fwa ou kapab apiye kèk bagay ke nou di, nou di w mèsi. E nou remèsye ou menm ki pral fè sa san ipokrizi. Anpil moun nan moman bezwen vwayaje. Men egzakteman yo bezwen kite peyi Ayiti oubyen anpil nan yo k ap viv an Repiblik Dominikèn ki ta sipoze kite peyi Sendomeng byen petèt ki pou ale yon lòt kote. Men nan moman gen anpil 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 baryè anfas nou. Gen anpil nan nou ki t ap viv Brezil ki depòte, ki pa kapab retounen e ki gen yon pakèt opòtinite si tout fwa n ap viv an Repiblik Dominikèn pou nou jwenn yon viza pou nou antre nan nenpòt peyi nan Amerik disid la. Gen anpil nan nou ki Latiki k ap soufri. N ap pataje kèk enfòmasyon pou ou menm ki anvi vwayaje. N ap kòmanse pran Latiki. Ou menm ki anvi ale Latiki nan moman an, n ap di w tanpri, si w pa gen yon moun Latiki k ap resevwa w, k ap ankouraje w, se te avèk pwòp volonte w, nou soupriye w pito w chache yon lòt bagay ou mete nan tèt ou. Si tout fwa w se yon moun ki pral fè biznis, pa gen pwoblèm. Men si se te yon moun ki pwal travay. Daprè enfòmasyon k ap rive jwenn nou chak jou de la Turquie, zanmi m, ou mèt retire lide sa nan tèt ou, paske bagay yo pa dous. Genyen anviwon 1000 Ayisyen ki bezwen kite lòt bò a, sa se sa ke nou konnen e li kapab plis, pa rapò avèk fonksyònman de vi. E gen anpil moun ki pa bay reyalite yo. Nou toujou fè videyo sou la Turquie. Avan ke nou ankouraje yon moun al nan yon peyi, nou toujou di w chèche konnen lè ou rive nan peyi sa a kisa l ka ofri w. Paske depi yon peyi pa gen anpil kòb, li p ap ofri w dokiman ankò ki kapab yon opòtinite pou chèche lavi nan peyi sa a, se youn nan peyi ki prèske parèt enposib pou ale. La Turquie nan moman an, bagay yo pa dous pou majorite Ayisyen k ap viv La Turquie. E m panse anpil nan nou, nou pran nouvèl. Gen anpil nan nou ki toujou ap rele m, ekri m, mande m enfòmasyon oubyen di kòman w ka ede m ale La Turquie. Mezanmi! M toujou di nou sa, se pa tout ajans, ajan de vwayaj ki pral di nou non nou p ap ka ale. Poukisa gen ajans k ap di nou, de la Turquie, ou pral Etazini, w ap tonbe Kanada, w ap tonbe Lafrans. Ou menm ki konn li, w ap gentan wè gen anpil bagay ki pa yon verite. Ou pa ka rive la Turquie epi pou moun nan di w w ap kapab tonbe Brezil, w ap kapab vin Chili. Ki kote w ap pase? La Turquie majorite peyi yo, ou wè ou Ayiti, ou bezwen yon viza dominiken, li fasil pou jwenn. Si tout fwa ou la Turquie, ou bezwen yon viza dominiken, yo kapab egzije w fò w gen rezidans Turquie pou jwenn viza dominiken an. Ou wè depi la, li pral yon baryè pou retounen lakay ou. E se pa yon peyi ki pre, se pa yon peyi ou kapab janbe nenpòt fwontyè pou kouri ladan l, menm jan tankou ou kapab Chili, ou janbe Pewou, ou janbe Ekwatè lè ou vle, oubyen ou Brezil, ou janbe Ajantin, ou al Paragwe lè ou vle. La Turquie, peyi sa yo pa fasil. Si tout fwa ou vle ale la Turquie dabò, Asime w, ou ka pran tout sa ke ou jwenn kit byen kit mal, pou pa di se yon ajans ki te di w w ap byen pase, oubyen w pral byen pase. Nan moman an, majorite moun nou kominike oubyen ki antre an kontak avèk nou Latiki, yo pa janm pale byen de fason ke y ap viv. Byen petèt, ou kapab jwenn yon minimòm ki plizoumwen. Men, li pa fasil. Yo pa vle renouvle dokiman. Gen anpil moun k ap soufri. Gen anpil moun tou ki pa ka travay pou kòb, sa ki kite dèyè yo, yo pa kapab reponn ak bezwen famiy yo. Yo lwen, yo pa kapab jwenn yon biyè avyon ba pri pou yo retounen lakay yo. Se yon pakèt pwoblèm. E gen nan yo ki apèn rive, se yon ajans ki te ba yo konsèy de la Turquie, y ap ka antre Etazini, y ap ka al Meksik. Bagay la vrèman pa oke. Si tout fwa, ou se yon moun ki gen ide la Turquie nan tèt ou, tanpri, chèche konnen kiyès ou gen la Turquie, kiyès k ap resevwa w, èske ou an kondisyon pou w al viv nan peyi sa a. Gen anpil nan nou ki p ap tande, gen anpil nan nou se pa sa yo ki enpòtan. Se peyi a ouvri fòk m ale. Wi peyi a ouvri fòk ou ale pa rapò avèk jan peyi nou ye. Men penga w lè ou rive pou di lage w Ayiti nenpòt jan sa ye. Paske nou pa tande. Men mwen menm m ap pote enfòmasyon an pou nou jan l ye a, jan ke anpil konpatriyòt la Turquie eksplike m. Gen anpil moun ki la Turquie ki ta anvi antre nan Amerik di Sid la. N ap tou pwofite di yo sa. Si w la Turquie, ou anvi antre nan Amerik di Sid la, sa depan de dokiman ki nan men w lan, se degaje, paske majorite peyi Amerik di Sid la gen anbasad la Turquie, ale nan anbasad yo pou mande enfòmasyon, ou pa bezwen tann se yon ajans ka pral di w l ap fè w travèse ni Brezil, ni Chili, ni Bolivi, ni Kolonbi. Ou menm menm ki la Turquie, gen dokiman y ap mande w, pa gen ajans k ap fè w jwenn li. Se ou menm ki la Turquie ki pral konnen èske pwosesis sa a pral fasil pou ou oubyen non. Gen anpil moun ki la Turquie nan moman ki antre Barèn. Nou konnen Barèn li menm se yon peyi ki apèn ke Ayisyen ap dekouvri oubyen pa two lontan. Ebyen peyi sa li menm se Arab yo pale la, se menm moun sa yo. Èske l posib pou ou menm koulye a ou pral fè foli pou kite yon ajans ap voye w Barèn pou al pase menm jan avèk la Turquie? Si w gen yon zanmi la Turquie antre an kontak avè l, di kòman sa ye. Nou gen pou n fè yon videyo pou nou eksplike w men kòman vi Barèn nan ye. Ou menm ou pral wè èske ou kapab fè foli. N ap di chak grenn Ayisyen ki sou chanèl sa, sispann fè foli pou peyi k ap ouvri, pou peyi ki bay yon fasilite pou antre ladan l nan moman an la a, nou menm Ayisyen nou se yon kat make, tout kote, depi nou fin pèdi prezidan an bagay yo vin parèt pi grav pou nou de jou an jou. Pa gon kesyon de peyi ouvri. Nan moman an la a nou gon kwa sou paspò ayisyen an, paske n ap mal jere tèt nou, nou se pi gwo ènmi tèt nou, ebyen si nou pa renmen tèt nou, anpil peyi konnen nou pa ka renmen lòt peyi yo. Anpil nan nou pa komèt sa k ap pase a, men n ap soufri sa k ap pase a. Barèn li menm, anpil Ayisyen ki la Turquie kapab jwenn plis fasilite pou ale ladan l. Men alò, èske ou menm, jan ke la Turquie te ouvri, ou t ap kouri pot tèt ou a? Èske ou wè sa yo te di w la se yon verite? Èske w pral kouri antre Barèm? Fè anpil atansyon. Sa se sa ke nou vin di w. Anvan w al nan yon peyi, eseye chèche konnen kisa peyi sa ka ofri w. Ki jan de moun ki sipoze al nan peyi sa? M konnen Ayiti pa bon se vre. Sendomeng nou soufri anpil zak malonèt. Men pa gen oken obligasyon pou nou pral abandone nou nan yon lòt peyi, lè nou rive ankò pou n ap rele anmwe nou pa ka rete. Avan ke nou ale Barèm, ke yon peyi ke yo di ki ouvri, paske se sa nan moman an n ap chèche, ki peyi ki ouvri pou Ayisyen. Tout peyi ouvri pou Ayisyen. An gwo mwen menm m kapab di w sa. Li gen dwa pa fasil pou w ale pa rapò avèk dokiman y ap mande w ou pa gen. Kontwolo Ayisyen an genyen 50 an, l ap viv ann Ayiti, li pa gen yon kont bankè. Ayisyen an gen 30 ane, li pa gen yon kat idantifikasyon nasyonal. Di m sa w vle. Nou sèlman ap chèche yon ajans ki kapab di nou, m ap voye w ale an Frans, sèlman ban m paspò w. Epi tout dokiman li ba ou yo, yo yonn pa bon. Epi apre ou pral pran refi anbasad, oubyen ou p ap janm ka ale vre. Paske se sa n ap chèche. Nou sipoze kòmanse ouvri zye nou. Chak grenn Ayisyen ki gen kapasite kapab chèche yon viza pou al nan yon lòt peyi. Men ale nan lòt peyi a se yonn, men kòman ou pral viv nan peyi sa a yo di ou prale a? Sispann kouri pandansetan tout moun fè yon wout, ou menm se la pou ale tou. Paske nou tout pa gen menm pèfil. Ayiti pa bon, men gen moun k ap di w li bon pou li. Sa pral depan de moun li ye a. Sendomeng pa bon, men gen moun ki p ap kite Sendomeng. Latiki pa bon, oubyen Latiki ouvri, se pa pou tout moun l ap fè byen. Barèm nou tande k ap pale kounye a, fòk nou fè anpil atansyon ou menm ki gen ide ale nan peyi sa. Paske peyi sa yo tèlman lwen Ayiti, ou konn rive yon milye, ou pa ka tounen lakay ou, e bagay yo pa bon pou ou, ou pa pale lang sa, ou pa abitye avèk kilti sa, fè respè nou pou nou pa tonbe nan nenpòt sitiyasyon, paske nenpòt peyi ki ouvri pral briye tèt nou. Si yon moun pale ou yon peyi Amerik di Sid, ou gentan konnen depi ou tonbe nan youn nan peyi Amerik di Sid yo, w ap kapab janbe fwontyè ou pral nan nenpòt lòt yo. Sa tout moun konnen l. Kèlkeseswa peyi Amerik di Sid la ou tonbe, pa gen yon gran baryè pou antre nan yon lòt. Men, nan lòt peyi yo, lè w pran ann Ewop, se trè konplike. Fè anpil atansyon. Sa se ti enfòmasyon nou pote pou nou toujou sou kesyon barèm, paske anpil moun ap mande videyo sa. Anpil moun gentan bezwen viza pou y ale kote sa. Anpil moun tèt yo cho, fòk y ale. Ou menm ki ta rive deja, ki jwenn videyo sa, kite yon kòmantè pou kapab ankouraje jèn yo. Paske gen anpil nan yo, se pou la premye fwa yo pral vwayaje, pandansetan yo wè sitiyasyon an anba konsa, yo jis ap pote tèt kote ki ouvri. Men, pote yon konsèy pou yo. Kite yon kòmantè. Si w la Turquie, di kòman w ap viv. Jiskaprezan gen moun k ap mande vwayaj la Turquie pou y al soufri. Gen anpil moun ki pa kwè, anpil konpatriyòt k ap kriye la Turquie ki bezwen retounen. Se dè santèn Ayisyen k ap mande konsèy kòman pou m fè pou m kite la Turquie pou m antre Amerik di Sid. Èske se opsyon an sa? Èske se sèl fason ou kapab vwayaje ale la Turquie nan moman an? Èske se barèm nan ou vle? Ki enfòmasyon ou pran de peyi sa a ke ou vle pote tèt ou ladann nan? Byen konprann enfòmasyon vwayaj se pa tout moun k ap ba ou l. Gen ajans menm k ap di w lè w rive ou pral touche 5000 dola, 20000 dola, ou pral touche 20000 dola, se 20000 mizè ou pral pran pa jou. Se pa 20000 dola vre. Atansyon avèk ou menm ki gen ide vwayaje nan yon peyi ke Ayisyen apèn pwale. Ou mèt prale Kore di Sid, ou mèt prale nenpòt lòt peyi a, depi ou konnen se yon peyi ke Ayisyen apèn pral dekouvri an grand kantite, avan w pote tèt ou, eseye chèche konnen kòman sa ye. Pou lòt kote Suriname, anpil moun ap mande kòman sa ye. Suriname nou konnen se yon kesyon viza travay, se li yo mande. Pou w rete Suriname, fòk Se yon moun k ap fè sekirite, se moun ki plis ap travay konstriksyon, jaden. Sa se yo ki plis ke ou kapab jwenn yon ti travay Suriname. Men, daprè moun ki te la yo, se lè Suriname te konn gen yon pò, moun te konn ap pase, yo te plis rete. Men, majorite Ayisyen kite Suriname. Se kèk grenn ki lotbò a. Ou pa fè anpil kòb Suriname. Si tout fwa se travay sèlman w ap fè. Sa se enfòmasyon nou pote pou ou. Alò jiska prezan gen anpil son k ap sone, nou konnen gen yon sitwayen li menm li te toujou alatèt vòl yo, ke ki fè konnen mwa jiyè a l ap fè vòl. Nou ta byen kontan. Men poko kouri envesti agoch, adwat, paske Suriname jiska prezan gen anpil moun ki gen kòb deyò jiska prezan ki poko benefisye kòb sa yo. Fè anpil atansyon. Bagay yo pa osi fasil jan ke nou panse l la. Goumen pou nou fè yon pwosesis, menm si sa pran tan, men nou kapab soti kote nou ye a. Ou menm ki depòte, ki gen yon viza ekspire, oubyen ki gen yon rezidans ki ekspire ou Sendomeng, ou gen yon pakèt opòtinite nan men w ou ka fè pou w tounen Brezil. Nou jis ap chèche yon moun ki pou fè l pou nou, nou pa vle pèdi yon ti tan, e moun k ap ba nou laverite a pafwa se pa ladan l ke nou kwè. Mezanmi bagay yo anpil. Gen odyo nou wè l gentan sou rezo sosyo a nou pa pataje l sou kesyon Sirinam nan pou nou te eksplike w plis detay de li. Men nou la pou nou vin ba ou plis enfòmasyon de sa k ap pase. E n ap prepare yon live pou nou vin pale de vwayaj, kòman sa ye, e n ap gen plizyè envite pou nou eksplike de bagay ki trè enpòtan. Gen anpil nan nou mwen konnen k ap tann lòt enfòmasyon, e pran pasyans, nou konnen y ap vini. Nou pa vle kenbe videyo a twòp toujou, paske l deja twò long, e ou te sou chanèl pa w la. Si w poko abòne avèk chanèl la, tanpri fè sa. Pataje enfòmasyon yo, ou kapab sove yon pwoch ou tou. Non pa m se James Pablo Stama. Ansanm ansanm, nou prale pi lwen, rete konekte. Trè byento pou yon lòt videyo.